the beat. Paske bagay Neyemi sa banm pwoblèm avèw paske mwen m pa vle Neyemi sa pou ou. Dayè mwen menm, m leve m kite la pou ou, demen si Dye vle m pral lekòl konsa. Poukisa manmi pa vle m jwe avè l? Poutèt li pa gen lajan. Menm si Say pa gen lajan, kay li pwòp tou wi. Men si Say, men si li sal tou, m te ka lakay li al rete. Menm si sa manmi fache avè m anpil paske li vle pou m ka kite Nemi an sè li. M p ap kite l menm. M renmen ti zanmi m li. Men ti zanmi li ban mwen li e maltrete m yo maltrete m kòman manman yo. Swag on the beat. Manje valiz li a pou l al lekòl. Yo ta pou fè l konnen pou l al lekòl san manje. Wi, manje te pou w al lekòl. Ou pral lekòl san manje, tande. Tande sa m di w? Pa w fè Neyemi ba w manje. Pase mwen e Neyemi, Neyemi. Neyemi sa ap ba w manje, w ap fè jounen an konsa. Lè w vin sot lekòl, w ap rete konsa. Lè w retire Neyemi sa kòm zanmi w, w a manje. Lè Neyemi pa zanmi w ankò, w a manje kanmenm, tande. Neyemi sa fè yon semèn l ap ba w manje. Men valiz ou mete nan do w. Ban mwen pye w. Tout mizè w fè m pase manmi m pa renmen w pou toujou. M renmen w tou. Men w fè yon semèn san manje a konnen ou nan pinisyon. Travay. Travay. Timoun sa yo pa pran byen twòp. Ou nan pinisyon. Vwazen, si m ap esplike w jan Sofi pa tande m, ou p ap konprann bagay sa. Li gen yon ti zanmi, m di l piga l zanmi avèk ti pitit mwen. Ou konnen, m gen mwayen epi li menm, man ti pitit la pa gen mwayen. Mwen menm m pa vle l pou zanmi l. Valè lòt zanmi m konnen m gen, m ba li pou l zanmi avè yo, li pa chwazi zanmi avè yo. M pa konn poukisa. Sa w panse nan sa, vwazen? Dabò mwen menm, sa m panse nan sa, m panse ke lè w gon timoun, w ap leve l, se vre ou se manman l, se ou menm k ap okipe l, ou voye l lekòl, fè tout bagay pou li. Men gon grenn bagay tou ou pa konprann, m ta renmen kòmsi ou konprann sa m pral di w la. Paske timoun nan li menm, m te ka di w se sa ki fè kò l plezi, se li l ap chwazi renmen. E ou wè, pou laj li, so li sipoze gen ti zanmi. E pa ou menm k ap pral chache zanmi pou li, pou l ka fè. Ou gen dwa ba l yon zanmi, paran l gen, paran zanmi an gen lajan. Epi tou, li pa chwazi zanmi l. Paske se sa, se moun li vle pou zanmi l lan, se li menm l ap pran kòm zanmi l. M swete w konprann sa m di w la. M konprann wi, m konprann men m vrèman fache sa l fè m nan paske mwen menm m pa ta m pa di l zanmi m pa dakò pou l zanmi avè l mwen menm m pa dakò koz m pa dakò se yon ti pitit li toujou sal li pa janm benyen li tou ap mache tou sire sou mwen sou moun rad li chire m pa konprann paran l pa gen mwayen pou pitit mwen gade jan m voye l lekòl byen bèl pitit mwen toujou byen fre byen bèl m pa wè poukisa pou n ap pran pou l al pran lòt ti pitit la ki sire a pou l ap zanmi avè l m pa dakò. M pral di w yon bagay, sa m pral di w la, m vle w kapte sa m pral di w la e konprann sa m pral di w la. Ban m di w yon bagay. Pa gen moun ki te fèt tou genyen. W ap tande sa m ap di w la? Menm ou menm avan w te gen lajan, avan w te gen machin, tout bèl byen ou posede yo, ou te pase nan mizè avan. Menm lè w pa t twò twò nan mizè menm jan avè l, men w te pran etap kanmenm. Èske w konprann? Pi gwo kòmsi w imilye ti dam nan, poutèt l ap mache yon fason, li pa toujou pwòp. Paske m te ka di w tout moun se efò y ap fè, fò w pa inyore sa. Èske w konprann? Fò w chèche konprann pitit ou epitou pale ansanm avè l yon sans pou l. ka konprann. Paske se li menm li vle kòm zanmi. Sa m di w la vwazen, l ap sot lekòl li men nan men avèk ti pitit la, l ap vini avè l. El se laj. M pa konnen. Sophie vin jwenn mwen. E m pa di w pa mache avèk pitit mwen? Kisa m te di w? Pou m pa jwe avè l. Ou pa bon ansanm avè l, ou men nan men avè l w ap desann. Pa pale avè l konsa, vwa. M pa di w pa mache ansanm avèk ti pitit sa? Ou pa wè jan l sire w byen pwòp, w ap sot lekòl epi w kenbe men nan men avè l w ap mache. Pa pale, pa pale konsa, pa fè sa. Vwazen m ap vin pase m pral regle kesyon an. Pase li pa tande ditou. Li pa tande. Swag on the beat.